jodi a m ap resi manje a lajan sa. Kote nou pral rive la mèt la? Chè men, mache men, paske ou konnen nou lakay la la nou pa gen anyen n ap fè, n ap mache ansanm dlo lanmè. Fò men, nou pa chache yon kote nou poze nou mèt la. Lari a blanch men. Ann poze nou bò ti lonbraj sa pito mèt la. Non papa, genlè sèl nou nan lari a daprè jan m wè la. Solèy a tèlman fò. Poze nou la. Ou konnen men, n ap bay pran ti poze nan lonbraj sa la. Oh, gade yon ti pitit menm. Li sa nan vès la, kòman ou fè nan lari sa mèt la? Gade yon ti pitit, kòman ou ye? Anfòm, tout bagay anfòm pou ou? Pa pè solèy sa, yon timoun tankou ou sèl k ap mache nan lari sa, kote ou prale? Yon iPhone m bezwen achte. Sa w pral fè? Kisa? Yon iPhone. E pa vre. M pa byen tande. Sa w pral fè? M bezwen achte yon iPhone. iPhone ou di a wi? Entonse, kisa w vle? Kisa w vle pou nou ede w? Nan kisa w vle pou nou ede w la? Ou pa konn kote yo vann li? Oh, men kisa n ap fè la menm? N ap tounen paske epi ou a la yo vann iPhone. Men n ap mache ansanm avè l, n ap al montre kote yo vann iPhone nan menm. Men pa gen danje, nou pral avè l sa w panse. Oh, nou pral avè l. Men lè nou fin nan ale kote nou ta prale a. Egzakteman, egzakteman. Pa gen danje. iPhone sa nan menm. Si gen bagay sou li, gen bagay. Kan nou rete devan, n ap travay fè. Rete trankil, men, rete trankil. Ok, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Dakò. Cheri, ki mak iPhone ou vle achte la, ti cheri? Paske dènye modèl la, se iPhone 13 la k ap mennen kounya. Ki mak ou vle achte menm? 13 la? 13 la? A bon, gen kòb si m byen konprann. Pi gwo mak la, wi. E sa e mak 13 la k ap mennen nan moman la, wi. Ann ale, ann ale. Ann ale ansanm avè l. Kòmanse bouke la vre. Epi fè m renmen w ti cheri, ou bèl timoun epi ou renmen bagay chè, ou wè sa m di w lan. M renmen sa wi. Gade, ban m di w, freo, ou konnen anlè a. Vin, vin bò isit, vin bò isit, vin vin nan ti lonbraj la. Wè, ban m di w. Ou konn anlè a gen bwat ki mann, yo p ap vle yon timoun konsa ap antre pou achte telefòn, bagay sa yo. Se nou menm ki pou ale, pou nou ale achte l pou li. Achte l pou li. Ti cheri, ou wè kay sa w ap gade anlè a? Ou wè kay sa w ap gade anlè a? Se la yo vann telefòn nan. Men ou mèt tann nou la, epi pou ban nou kòb la nou pou achte telefòn nan pou pase gen yon seri de bwat ti mann anlè sa, yo p ap vle yon timoun tankou w antre pou al achte telefòn. Ou wè sa m di w lan? Ou dakò ansanm avèk nou? Tande? Anben dakò, pa gen pwoblèm. Donk aben n ap pot telefòn ou. iPhone 13 ou di w renmen. Ok, ou mèt ban mwen kòb la cheri. Ok. Oh, sanble gen anpil kòb la, wi. Konbyen kòb li ye? Gade fè pa kòb, ou pa wè, ou pa wè freo. Anpil kòb, wi. Konbyen kòb li ye la, ti cheri? Anpil, wi. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Achte telefòn nan, mezi kòb la oubyen pote monnen pou ou. E vre? Oh. Ok, ti cheri. Bon timoun ou ye. Pote pou kounya, tande. Bon timoun ou ye, bon timoun ou ye. Ann ale, ann ale, ann ale, freo. Ann ale, freo. Ya. Ya, ann ale, freo. M pran yo la, m te bezwen yo, m pran yo. Ayisyen renmen lajan twòp, m pran yo la, yo ti. Ah, m pa mwen tounen, yo pa, e paske yo pa pot telefòn nan voye, men ale, yo ap vole lajan, m konnen pou m tounen. Yo, men, e sa tifi sa panse menm? A vle di li panse kòmsi nou t ap achte telefòn kote ba l la. Ah, yon timoun konsa menm pou yo lage tout kòb sa nan men. Kòb konsa menm. Monchè. Gade vèt a kòb menm. Nou pase menm, nou pase, nou pral byen pase menm. Nou pase menm. Nou pral byen pase. Nou pase, nou pase frè. M pase, ou sa k pase menm? Non, m pa ka konprann kòman ke ou pase. Kòman. Sa k pase menm? Non, m pa ka fin fon di l kounya m tande w ap di, m di w nou pase, e tande kòb ki la, sa w ap di konsa menm? E kòb mwen, e kòb mwen menm. Kòb ou? E mwen li ba li wi, mwen k pral achte telefòn nan pou li, e mwen li ba li l wi. Sa e kòb mwen. Men nou konbyen k te nan wout la? A nou de k te nan wout la vrèman, pa gen pwoblèm si w bezwen. On dlo, m ka achte on dlo ba w pandan nou prale kote nou ta prale a, men sa e kòb mwen. Sa si gen yon lòt di l, sa l ap di l pa w, men sa e pa m li ye. Konsa w panse l? Monchè, ann ale, ann ale, ann ale. Si pito ka gen yon lòt dil devan, epi na jere, wa jwenn sa k ap bay devan. M pa gen pa m ap fè ansanm avè w. Swa ou gen de chwa. Swa nou separe kòb la, osinon tou nou tou de separe la menm. Baz, sa w ap di konsa menm? Kòman separe a, baz? Se swa nou separe kòb la, osinon nou tou de separe la menm. Baz, ou pa e mwen i te lonje i bay? Se kòm okè la, swa i te lonje i ba m, osinon i te lonje i ba w. Pou ki se youn nan nou pou i te lonje i bay? Baz, e mwen li lonje kòb la bay menm. E mwen k pral achte telefòn nan pou li. Ok, nou pa gen anpil pale, ban m sa w ap ban m nan. Ok, dayè, da, ok. Kòb la pa pou nou ankò. Kounye a, m ap ale, m pral achte telefòn nan, m ap chèche kwè, wè kot ti dam nan ye pou m pote telefòn nan bay. Sa w deside fè? Wi. Bon, mwen ta, e pa ale w t ap ale? Ou pa pati w t ap pati? An nou sòti a, men, an nou sòti a. Ou mèt al di kote w t ap ale a. E vre, men. Oh, e pa nèg yo ap goumen avèk pou kòb la. M kwè yo la. Men, e pa pèp la toujou. Mèt ale, ou vòlè. Ok, pa gen pwoblèm, non, vòlè. Wi, sa w fè? Ale, tande, men. Yo tèt mwen, e pa vre? Sa men, nan, pa kòb fanmi, e ba. Ok. Sa wi. Kèt. Sa misye fè a la, mesye? Kòm misye ap soti avèk kòb sa konsa. Nou pa ka fin foundi l konsa, nou pase konsa, nou byen ap soti. Pou nou foundi l konsa pou misye konnen pou la pou ta tout di l la pou kò l. E gen bagay nan sòb la, mèt la. Gen bagay nan sòb la. Kèt. Misye pa prèt avè sa konsa non. Misye pa prèt avè sa konsa. Ey! Ey! Woy! Ey! Èske konsa? Ey, genlè se kòb la ki nan pòch mwen an. Ah! Non, m pa kwè sa. Hey! Oh! Ah! Kòb la gon pyèj ladan l tande. Genlè kòb la pa bon tande. Kòb la genlè pou bon kòb. Se, èske se vre? Apa kòb la tankou son, apa kòb la tankou son kouran? En en. Tankou son kouran mezanmi. E, m ap pote ba zanmi m nan. M ap pote ba misye. Mesye, jan m avè misye sot fè diskisyon pou kòb la. Men kòb la, men kòb la. Non, m ap pote ba. Mwen menm non. Ah, devan kòb mwen pa jwe. Devan kòb mwen pa jwe, paske m pa fè asè. Je l'ai trouvé, je l'ai trouvé, le bonheur ineffable. Je suis sauvé. M te konnen gen zen nan men, poukisa w vin di m gen zen nan men la konsa? Depi sou pale w, mwen gentan wè w pa asepte Kris. Ou pa t ap renmen asepte Kris kòm Senyè e Sovè pèsonèl ou? Mwen, mwen gen Kris kòm Sovè pèsonèl nan lavi m. Wi, mwen genyen l. Si m pa t genyen l, mwen pa t ap ba ou l. Si w genyen l? Wi. Madam, m tèlman santi tèt mwen chaje la. E si w bezwen konnen sa k fè konnen, mwen ka ale tande. Ki pwoblèm ou gen menm frè m? M pa ka ede w nan sitiyasyon an? Si w te ka ede m, si m t ap chache w pou w te ede m, se pa konsa m t ap abò ansanm avè w, depi w te pa la nan m t ap tou deja chache w pou w ta ede m. Men paske w pa ka ede m. Men an pito fè wout ou. Ebyen oke frè pa m. Jezi renmen w oubyen petèt se yon pwoblèm ki pèmèt ou reyaji konsa. Ale avè Dye. Senyè Jezi, sa k pase jèn ti gason, bèl ti gason sa menm? M kontre avè l, mwen mande l si l asepte Kris, li di m èske mwen menm mwen kwè m gen Jezi. Mwen di l wi m gen Jezi, malgre sa li pa esplike m pwoblèm ke l genyen an. Senyè, m ap mande w ede l nan pwoblèm ke l ye a. Malgre li ka pa rekonèt si gen Bondye, men ou menm m ap mande w silvouplè ede l nan sitiyasyon an. Ke volonte Bondye fèt. Bagay ya blanch menn. Ann poze nou bò ti lonbraj sa pito mèt. Non papa. Genlè sèl nou nan lari a daprè jan m wè la. Solèy la tèlman fò. Ti pitit menm. Sa nan lè sa. Se nan lari sa menm. Ti pitit, kòman w ye? Anfòm. Ou pa anfòm pou ou? Aprè solèy sa, yon timoun tankou ou sèl k ap mache nan lari sa, kote w prale? Sa w pral fè? Kisa? Kèt. Mesye bagay sa vrèman ap domine m. Mesye patnè pa m nan mesye fè m travay sa. Se la yo di w mesye pa devan kòb, pa gen zanmi. Malgre m kapab konprann kòb la pa t pou mwen e kòb la pa t pou li tan byen. Men se plis kesyon di nou fè a de. M panse ke misye te kapab pataje kòb la ansanm avè m menm si l pa t ban m anpil. Men malgre li te ka ban m nan kòb la piske se li menm yo te ba li l. E non sèlman ankò men se nou de a k ap mache. Nan tout basole sa nou pral achte yon bagay pou nou kapab distrè nou. Men pandan jwenn kòb la, li tou fè wout pa l, li pa vle ban m nan kòb la. Men, pa gen pwoblèm. Jodi a, dènye jou, m ap retire mès sa nan men l kanmenm. Dènye jou pou m retire mès sa nan men l. Fò m ap chache l. Kote l jwenn li an, fò m retire mès sa nan men l. Si li pa repanti. Oh, zanmi m nan. Ah, monchè, bon zanmi m ou ye, monchè, ou mèt anbrase m, monchè, zanmi m ou ye. Gade, gade, ban m di w. Yo, man. Zanmi m ou ye, monchè, poukisa, man, sa k pase? Yo, m te deja pa t konsidere w kòm se zanmi m ankò, brother. Ou mèt tchoka m, monchè, zanmi m ou ye, monchè. Ou mèt tchoka m, man. Bon, poukisa tout imilyasyon sa, baz? Tout sa yo ke nou fè w, man, fè wout ou tande, si w konn sa k fè konnen, fè wout ou. Gade, gade, gade. Bon, se ou m ap chèche, man. Poukisa w ap chache m? Pou nou separe kòb la, monchè. Bon, depi nou t ansanm, nou pa t separe l epi kounye a. Bon, ou konnen zanmi m ou ye, monchè, m ale m reflechi, man. Ou wè lè m ale a? Bon, m jwenn yon lòt dil devan ankò. Se kòb la m pote pou ou, ou mèt pran l. Ou mèt pran l, baz. M pote kòb la pou ou, baz. Ou mèt pran l, bon, men tout kòb la, ou pa wè kòb la, men kòb la, monchè. Men jan m santi w kenbe l la, m pa konprann jan w kenbe l la. Non, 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 ou pa wè. Kòb la pa gen anyen, ou pa wè. Kòb la pa gen anyen, monchè. Ou mèt pran kòb la, monchè. Pa gen pwoblèm, zanmi m. Non, m pa bezwen, ou mèt ban m ladan l, m pa bezwen tout, paske ladan l m vle. Non, m gen kòb deja, m gen kòb deja. Sa fè zanmi m ou ye, m pote tout pou ou, m gen kòb deja. Yo, man. Ou mèt pran l. Ou serye? Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, monchè. Ou mèt pran kòb la, monchè. Poukisa menm? Yo. Zanmi m ou ye, monchè. E bwòdè m ou ye, man. Ah, monchè. Ah, monchè, man. Man, reflechi a bwòdè m. M reflechi, man. Men, a premyè kòmansman mèt la, reflechi a pa t bon non, frè m. Bagay m pa di w ban m tout, men kòm ou ke l te ka jwe mal gwo mèt la. Monchè, m ka konprann, m ka konprann, men kounye a m gen lòt kòb, men m wè kanmenm fò m te kapab pote kòb la pou ou. Pa gen danje, bwòdè, pa gen danje. Sa ye. Ya. N a pale. Dakò, bwòdè, n a pale. Ya. Ya. Kwè misye ban m kòb sa vre mesye. Kèt. Waw. Gen bagay. Misye sove la vre. Paske sa k te nan tèt mwen an, bon wè menm avèk dam nan misye koz mwen pale mal ansanm avè l. Paske plan k te nan tèt mwen mèt la, se tchwe misye. Men li reflechi, ke li pot kòb la ban m nan menm anvlòp la. Anvlòp sa rèd mèt la. M ta jete l. M pa ta mache avèk kòb sa nan anvlòp la non. M pral gon bagay sou mwen. Antouka, pa anpil mwen met kòb mwen nan pòch mwen, mwen achte sa m gen pou m achte. Monchè, atye, mesye, m sove lavi m papa. Mezanmi, bon nèg la mande m separe kòb la, mesye, m pa vle separe l. Epi gade kote, kòman kòb se yon pyèj li ye. Bondye fè tou, Bondye pou mwen m ba li l. Men li te gentan gen plan pou li te tiye m. Pase li di, jan li di m li te reflechi an kòmansman lè ke nou te fin separe a la, monchè genlè lavi m te an danje. Men Bondye pou mwen, byen m bay kòb li, la degaje. Oh, m chita la pou m panse byen. Mwen kòb sa, kisa m pral fè avè kòb sa? Paske nan moman yo la m apye, m pa gen moto. M pral wè kisa m a fè, m pral achte moto m, m pral fè yon anndan pase kòb sa gra nan men mwen la. Kèt! Oh! Sa k nan pòch mwen cho konsa Bondye? Sa k ap boule m konsa? Oh! Men se kòb la, mesye! Kèt! M pa konprann sa. Kèt! M pa konprann mesye. Ah non. Sa k fè mesye gen kòb sa banm nan? Kòb la pou yon bon kòb mesye. Wè, kisa m ta fè? M ap fouk ale kite kòb la la. M ap ale kite l la. M pap manyen l ankò non, kòb sa twò cho. E m pa ka mennen l nan pòch mwen. M ap ale kite l la. Ban m ale, m ap kite l la. Paske m pap ka pran kòb sa met nan men m. Yon lòt moun a pran l. Kèt mesye, m fin libere de kòb sa. Men misye de tout fason misye trèt mwen. E malgre m ka chache misye kanmenm, fò m avè misye nou bon tas kafe kanmenm. Paske li konn kòb la pa bon, li chèche m pou l remèt mwen kòb la. Ke mwen avè misye bon tas kafe kanmenm. Pa gen pwoblèm. Bondye m soti de kòb sa, m libere de kòb sa. M pral ale kanmenm. An misye fò nou konte. Oh, kèt. Bon, m santi bagay la ap boule m ankò, mesye. Konn kòb la, m pa gen kòb nan men m, mesye. Wi. Ankò, mesye. Mesye, kisa m fè avè kòb sa, mesye? E pa kòb la tounen nan pòch mwen ankò. Ou pa vin talè a, mesye, pa kòb la vin nan men m ankò, mesye. Kèt. M ap chache misye pou m bay kòb la. M ap chache misye pou m bay kòb la. Jezi ap retounen pou fè ti repanti. Aprè lamò sè le jijman. Mesye, mesye. Oh, sove m, sove m, sove m, ede m. Kanpe, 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 kanpe. Ede m. Ki pwoblèm, ki pwoblèm? Ou kòb, pa manyen, pa manyen l. Men non, m pa wè kisa w gen. Kòb sa sou kòb ki cho li ye. M sot kite yon jete anlè a. Lè m vin gade nan pòch mwen la konsa kò. Li ban m pwoblèm, l ap boule m. Ah, Dios, ke kòb sa san zefè o non de Jezi kounye a. Ou pa kenbe l nan men w? Oh. Men m pa, m pa, mwen menm m pa wè pwoblèm li genyen an, m pa wè pwoblèm nan. Mwen pa wè l. Mwen pa wè l. Byen petèt ka se apèl Jezikri vle fè avè w, paske mwen sonje m te rankontre avèk ou deja. M t ap pale w de nonm ki rele Jezikri a. Men malgre sa, ou te inyore m, ou pa t tande sa m t ap di a. Men mwen pa wè sa gen anyen. M pa wè l gen anyen. Kòb la, mwen yon ti patnè ki jwenn kòb la. Epi li te ale. Ok, ok, toma. Non, non, m pa bezwen kòb sa ankò, m pa bezwen kòb sa ankò. Ou mèt pran l, pran l. Bon, kòm ou fè m kenbe l, li pa gen anyen. M pa bezwen kòb sa ankò. Si w vle ou mèt jete, ou mèt bay fè ki nenpòt moun kado l. Ah, ebyen, M pa bezwen kòb sa ankò. M pa Ebyen, ki desizyon? Ou vle asepte Kris osinon? Wi, ban m Jezi, m vle asepte Kris. M vle asepte Kris. M vle asepte Kris. Mwen deklare dan le non pwisan de Jezi, kounye a menm, ke Sentespri dezabiye w de tout so malfektè, de tout vye plan baka te gen sou non w, dan le non pwisan de Jezi. Ou resevwa Kris kòm Sovè e Senyè pèsonèl ou, dyab pa gen pouvwa sou ou ankò. E lajan malè pa gen dwa antre nan men w ankò. Mwen deklare sa, nan non pwisan de Jezi ki gen tout pouvwa. Ou asepte Kris kòm Sovè e Senyè pèsonèl ou, ou vin yon lòt moun. Moun ou te ye lontan, ou pa menm moun nan ankò. Lavi w chanje. Senyè. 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 Lavi m nan men w. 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 Mwen asepte w. Mwen asepte w. Kòm sovè. Kòm sovè. E Senyè. E Senyè. Pèsonèl mwen. Pèsonèl mwen. Mwen pa nan mond lan ankò. Mwen pa nan mond lan ankò. Mwen repanti de tout sa m te konn ap fè. Mwen repanti de tout sa m te konn ap fè. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. M rachte nan mond sa. M rachte nan mond. Dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom de puissant de Jésus. Ou asepte Kris kòm sovè e Senyè pèsonèl ou. Amen. E ke tout sa dyab la te gen sou lavi w, nou deklare dans le nom puissant de Jésus ke yo san efè. Amen. Lòske ou te nan mond lan, ou asepte Kris kounya, ou vin gen yon lòt nouvèl vi. Amen. Ok, ebyen m swete w ret avèk lapè Bondye. Amen. Men, oh, atansyon! Kote lajan an? Kòb la te lage atè a. Ebyen, ou wè se sa m sot ap di w talè a. Byen petèt se yon lajan malè ke ki te vin nan men w jis pou pa t inyore pawòl Bondye a ankò pou te ka tou asepte Kris. Mèsi, paske. Jezi rachte nanm ou tande frè pa m. Mèsi, paske ou chaje sove m anba kòb sa, paske mwen ki santi kisa m ta pran. Ebyen, nan pòch mwen li boule. M kite l atè a, m deplase lè m vini m gade m jwenn li sou mwen ankò. Ebyen, Bondye beni w. Mèsi. M ta swete w fè pridan de tout sa w ap manyen. Mèsi, mèsi. Ebyen, ok. Ke Bondye Hey! Nou pral gade sa. M espere ke bagay anfòm pou nou. Jezi se wa nan lavi nou. E ou menm, Nou pral priye. Amen. E ou menm ki pral gade videyo sa, m swete ke Bondye beni w. E pa inyore pawòl Bondye a. Paske lè w inyore pawòl Bondye, ou gen tout malè kapab rive. Amen. Se pa fè menm jan avèk nou. Amen.